Bonjou, bonswa tout moun. Non m se Jenny Baptiste. Byenvini ankò sou chanèl YouTube mwen an. Mwen fè ti videyo sa jodi an pou m anonse nou ke mwen tounen back. M konnen ke m te fè yon pakèt tan m pa t janm poste. Rezon an se paske mwen te gen yon seri de pwoblèm pèsonèl ke m t ap deal avèk yo. Epi, te vin gen pwoblèm tan tou, mwen retounen back lekòl, mwen retounen travay. So kounye a sa vin fè ke m pa gen tan paske m al travay 8 è pou 5 è, epi m al travay 8 è pou 5 è, epi tou m al lekòl 6 è pou 8 è edmi. So sa te vin koz ke m pa t vrèman gen tan. Donk, m te vle fè ti videyo sa jodi a pou m di nou ke m tounen back. Nou pral wè m pi souvan. E lòt bagay ankò ki te pase, se paske mwen te gen yon pwòch mwen ki mouri, yon ti kouzen m, 19 an, ki mouri malerezman. Donk, tout sa yo te vin fè ke moralman m pa t twò stab. Donk, m pa t vrèman nan santi m nan feeling mwen pou m te fè videyo. Donk, se sa k fè ke nou wè ke m fè plis ke, m ka di 4 a 6 semèn, m pa t janm poste anyen sou chanèl la. Donk, se sa k fè m fè ti videyo sa jodi an, pou m anonse nou ke mwen retounen back, n ap wè m pi souvan, n ap jwenn plis videyo. E lanmò kouzen m nan te vrèman frape m paske pa t gen okenn moun ki te atann a sa, jan l mouri an, d'un seul coup, 19 an, li jis ale konsa. Donk sa te vrèman touche m. E sa vin vini m a lide pou m di sa m pral di an. Donk, m panse ke li vrèman enpòtan pou nou share time, pou nou pase tan a moun nou renmen. Ou di mwens, si gon moun nou te lekòl ansanm avè l, on moun ke nou te konn pale, si nou jis pa tande moun nan, eseye tcheke sou li, on senp mesaj, mande moun nan kòman l ye. Ou pa oblije ap di, oh, entèl pa janm ekri m, m p ap ekri l. Donk, on senp mesaj, jis voye on mesaj ba moun nan epi tcheke sou moun nan, mande kòman l ye, menm si se pa chak jou, men on lè konsa, depi ou wè ou gen kèlke tan ou pa tande on moun, jis tcheke sou li, paske lanmò ti kouzen m nan vin kòmsi fè m, akoz ke sa vrèman frape m, so, sa vin fè m anvi pote konsèy sa yo pou m di nou, pou nou pase tan a moun nou renmen, like, manman nou, papa nou, manm nan fanmi nou, zanmi nou, on moun ki leve sou katye ansanm avè nou. Depi nou wè n ap kouri sou kèlke tan nou pa tande moun nan, jis on senp ti mesaj mande entèl kòman w ye, m panse ke sa p ap deranje nou. Paske gen de moun k ap pase de moman difisil e yo tankou rete refèmen sou yo menm, yo strese, yo vin tankou gen depresyon, epi se rete ou rete, ou tande, lò, ou pa t janm gen nouvèl on moun, lè w resi gen nouvèl li, ou tande ke se mouri moun nan mouri. Donk, pou rezon sa, m panse ke li enpòtan pou nou tcheke sou pwòch nou yo, tcheke sou on moun nou te konnen, on zanmi, on fanmi, ok, epi pa neglije, pa neglije pase tan avèk moun, paske lavi moun kout anpil, lavi moun kout anpil. So, yeah, lanmò ti kouzen m nan kite anpil, sa, li kite anpil tristès, men li kite anpil regrè pou mwen tou, paske m te le, like, lè m kite Ayiti m vin isi an, m t ap viv avè l, m fè 2 zan ap viv nan menm kay avè l, li menm, ti frè l, manman l, papa l. Donk, tout souvni sa yo vin ap retounen nan memwa mwen, like, sa vrèman te fè m tris anpil e l kite yon gwo regrè lakay mwen, paske depi lè m kite kote m t ap viv lan, m pa viv menm kote avè l ankò, m santi kòmsi m te manke pale avè l, m te manke tcheke sou li, m te manke, like, se sèlman lè l poste yon videyo oubyen lè l di yon bagay nan Instagram, lè l ap fè yon live, m konn fè yon kòmantè, epi that's it, but m te santi kòmsi koneksyon an pa t menm ankò. Sa vrèman kite yon regrè, m jis santi kòmsi l ale, m, tankou tan pou m te pase avè l, m pa pase l avè l vre. Donk, sa vrèman kite yon tristès, se sa k fè sa monte nan tèt mwen pou m di nou, pa neglije pase tan avèk yon moun nou renmen, ok? Oubyen yon pwòch nou, yon fanmi nou, menm si se 5 minit, like, kreye yon ti tan pou n tcheke sou pwòch nou yo, paske lavi moun kout anpil. E lòt bagay ankò, li te gen anpil talan, li, like, li te konn chante, li te konn jwe saksofòn, li te konn jwe batri. Like, m t ap viv nan menm kay avè l, m pa t janm konnen si l te gen tout gwo talan sa yo. Donk, se vrèman lè l mouri an, m vin ap dekouvri kòmsi li te konn ap chante, like, kijan l te gon vwa ki ekstraòdinè, tout bagay sa yo. So, m santi ke sa kite anpil regrè lakay mwen. Donk wi, sa se pa t sijè videyo a, se jis ke m vin di nou ke mwen retounen back, n ap wè m pi souvan sou chanèl la, m ap pote plis videyo pou nou. E yeah, m panse videyo sa p ap twò long. E m santi li nesesè pou m fè sa tou, m ap jis mete kèlke ti bout videyo de kouzen m nan ki mouri. Pandan l te vivan, m ap mete videyo pandan l te vivan, kote l ap chante, kote l ap jwe saksofòn, e pou nou wè kòmsi, I mean, sa vrèman tris, e li kite yon vrèman yon gwo sikatris pou fanmi an, e sa jis pa pase nan tèt mwen byen ditou pou wè w pèdi yon moun si jèn, epi li kite regrè lakay mwen tou paske m santi m pa t pase tan avè l vrèman. Donk, pa neglije fè sa lè nou gen yon ti tan pou nou tcheke sou moun nou renmen, ok? Pase tan avè yo, epi pa janm neglije montre yon moun kijan w renmen l. Dèfwa kòmsi se pa lajan pou ba yon moun oubyen se pa yon kado pou achte pou ba yon moun pou montre moun nan ou apresye l. Yon senp mesaj. Gen de moun ki jis bezwen konnen yo konte pou yon moun. Yo jis bezwen santi ke, ok, gon moun k ap panse avè yo epi sa sifi. Donk, paske lavi moun kout. Ok, so, pa neglije tcheke sou moun. Donk, jan m di nou an, videyo sa p ap twò long, m ap mete fen la. Men avan menm mwen mete fen avèk videyo a, mwen vle di mèsi a chak moun ki te pran tan, ki prete m atansyon pou gade videyo sa. E pa bliye pou abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. E m ap mete fen avèk videyo a la, m ap ba nou randevou pou yon pwochèn videyo. Bye! Si ou pa ede m, si ou pa la, sa mwen pral fè? Lè m santi mwen tris e dekouraje.